De jour en jour, lizaj ap travay plis pou nou. Se rezon nou toupatou sou rezo sosyo pou nou kapab pote bon jan imaj ak videyo pou nou ki pa lòt ke peyi Dayiti. Pou rete konekte ak nou, peze bouton subscribe la, epi aktive notifikasyon, w ap jwenn nou sou Facebook ki se Lizaj La Perle, Instagram Lizaj Lakay, e pou fini, n ap trè kontan reponn mesaj WhatsApp ou sou nimewo sa a. Zanman m yo, kòman nou ye? Byen rapid m pral kouri di w sa k nan aktyalite a. Donk si w te chita, ranje kò w. Ou menm ki kouche ak madanm ou ak ki non w, rale l met anba vant ou pou w tande koze ki genyen ann Ayiti. Ann ale. Jodi a, nan mayi gate 52, lapolis fizye 2 bandi. 2 nèg sa yo zanmi m, sa yo fè? Gon mesye k rele Merilus Jean Louis Maxime, li gen 57 an. Li sot labank, epi 2 nèg y ap swiv li sou moto. Pratik yo sa Ayiti zanmi m, siveye moun k ap sot labank. Epi y al veye nèg la zanmi m nan mayi gate, yo fizye l. M kwè l pran 2 oubyen 3 katouch, l al mouri lopital. Lè lapolis tande sa, yo gentan sèkle tout zòn nan nèt, Piblen eksetera zanmi m, y al kontrekare ak 2 nèg yo. Nan echanj de tir nèg yo ak lapolis, chans pou lapolis zanmi yo pa gen viktim nan bò pa yo, pa gen blese, 2 bandi yo mouri. Yo jwenn yon 9 milimèt sou yo, wè sa m di w men kanmenm s on bon nouvèl. Donk li tris pou mesye 57 an, imajine w ap viv zanmi 57 an, ou kòmanse ap fè bèl ti granmoun, w ap antre nan laj ou zanmi m wè sa m di w s on pèsonaj moun respekte, a di pou vòlè kounye a la, li p ap etonan non pou vòlè a gen konplisite l ak moun anndan bank lan. Gen moun Ayiti k konn ap plenyen sa, yo sot pran yon kòb labank, vòlè a annik parèt devan yo l di bon m tèl sòm kòb ou sot pran. E kòmsi vòlè a t anndan bank lan, e kòmsi vòlè a se tout kamera k anndan bank lan, li tou gen yo lakay li sou òdinatè l l ap siveye, li di w ba l kantite sòm ou sot pran an. Antouka, donk lapolis fizye tou lè 2. Lapolis ankò mete anba kòd 6 mawozo. Depi w wè m di w mawozo zanmi m se gang mawozo a, gang lanmò 100 jou a zanmi, 400 mawozo. Lapolis pran 6 ladan yo. Pami 6 la, nou gen Céus Sévère. Se nèg Latibonit zanmi, Ti Rivyè. Dezyèm nèg lapolis pran se Alexandre Jean Odson. Se nèg Latranblay. Ou gen pou wè yo di moun bò lakay yo Latranblay, se pwofesè m ye. Ou wè sa m di w? Se men sa m ap regle anba. Se bagay serye m ap regle poutan se nèg la se kase pòt, pòt, gwo zenglendo nan Kwadèboukè. Twazyèm nèg la se Ricardo Demosthène, nèg Kwadèboukè. Jean Jeanty Podelson, nèg Kwadèboukè. Yo pran ankò Ronald Badet, nèg Latranblay. Genlè e kouzen, wè sa m di w la, s on fanmi vòlò k desann Kwadèboukè vin vòlè afè moun, nèg Latranblay. Nelson Petit Frè, nèg Ti Rivyè. Nèg Ti Rivyè yo tou, bon, ki kapab se nèg Anèl yo, m pa konnen. Yo desann an gwoup, yo desann an fòs, vin bay pwoblèm. Lapolis fouke 6 nan 400 mawozo a. Antouka, donk, kisa ankò zanmi m? Gon aksyon k pase genlè Senmak, sou, toujou sou Latibonit, on nèg ki rele Edner Désy, men foto l zanmi. Misye kidnape tèt li. Èske nou wè foto l zanmi? Sa w konnen k pase? Li menm avèk madanm ni met ansanm y ap fè on kidnaping. Gade laj nèg la rive, li pa ka travay non, li bezwen kase kou manman l. Lè m di kase kou a zanmi, l ap kase pòch manman l. Li met a madanm li, yo pral fè on oto kidnaping. Kache on kote, epi sòti al nan lapolis, di yo kidnape l, eksetera. Rele manman, di yo kidnape l pou 50 000 dola ameriken, voye kòb la vini. Èske w tande de koze? A di timoun, bon m pa ka di sa timoun, a e gwo granmoun. E ti, e yo sa zanmi m k ap pase kouto anba gòj manman yo, anba gòj papa yo. E moun sa yo k ap veye byen manman ak papa. Ou ka wè manman poko ka mouri la zanmi m, ou y ap fè yon fason y ap lage yon ti bagay nan manje manman, yon ti pwazon. Y ap pouse do manman m ap travèse lari, y ap pouse do wè sa fè machin frape l, y ap peye fizye manman yo, papa yo pou yo pran byen. W ap fè kidnape tèt ou pou pran kòb nan men manman w k aletranje. Men gad figi nèg la zanmi. Bon nèg sa parèt sou mwen zanmi, m p ap kite l poze m kesyon non. M ap retire telefòn mwen m tou ba li, ba l bous mwen, retire boksè sou mwen, tou ba l tout bagay, m al toutouni lakay mwen. Nèg sa nan lari menm moun fou pè l wi zanmi. Oh! Tankou son moun ki chita yon kote, m pa konnen zonbi pete sou li 7 fwa, m pa konprann figi nèg la, nèg la ap gade w dwòl. Ah mezanmi, lapolis pap travay. Gon lè jan yon moun parèt sou ou, li pa bezwen fè anyen pou mete l kanpe yon kote, al met nan yon kwen. Figi nèg la e li k zam ni, figi nèg la li k 9 milimèt li. Nèg la annik gade w sèlman zanmi m. Oh! Ah, tèt chaje, tèt chaje. Gon operasyon k mennen nan sidès peyi a zanmi, nan Jakmèl, nan yon geto. M kwè geto a rele Bodwen. M salye tout moun Jakmèl k ap koute. Lapolis arete Aladen Asnèl, y arete Florian James, y arete Ana Kreyon, Ana Krayon m pa konnen, Jackenson. Nèg yo chita la fè fo zam men mezanmi. Ou pa konn sa k ap moute nan tèt yo, ou pa konn ki lwa k monte nan tèt yo, ki lwa kòmanndo, ba e zam nèg y ap fè, y anvi fè bonm, men mezanmi, lapolis nan Jakmèl fouke yo. Al met dèyè yon kote, al reflechi. Oh oh! Nan kisa moun pran la zanmi? Gadon istwa Bondye papa, moun di jèn gason, on pakèt ti jèn gason kounya lapolis ap arete wi zanmi. Moun ki ta dwe nan inivèsite, adje mesye gade, kounya la kesyon wap poze tèt ou, nan 20 tan, nan 30 an, ki avni peyi Dayiti? Moun ki aje yo la, m te ka di, Ayiti 70, 80 tan moun nan tout moun kòmanse ap mouri. Lè moun ki la yo kòmanse pral mouri zanmi, otorite, kiyès ki pral ranplase yo? Paske m pa wè ki jenès non zanmi k ap prepare la. Sanse pa gen inivèsite. Medam yo kounya la ye fè chawa pete. Pa gen, yo pa kwè nan anyen. Ki avni peyi a nan 10, 20, 30 an k pral vini yo? Kòm gen anpil pitit peyi a k aletranje, sa yo voye etidye Sendomeng, sa k Kanada ak Lafrans. Men pwoblèm ki genyen a lè Ayisyen al nan peyi etranje, depi yo wè y ap eksele, yo wè Ayisyen an gen konpetans, yo p ap kite l tounen Ayiti. Y ap ofri l rezidans, y ap ofri l yon bèl djòb, bèl kay, epi moun nan ap santi l an sekirite tou, li p ap tounen. Epi sa w tande a, peyi a ap kontinye basinen nan matyè. Ah, antouka. Gade mwen menm la Lizaj. M te nan inivèsite byen pwòp tou Sendomeng. Akoz manman m t ap travay nan minista, kisa l t ap fè lè m do travay la zanmi? Manman m se te boksè, savan. Lè minista yo vini, apre yon nonb, m te ka di de mwa, dane, minista yo pral bezwen chanje bagay sa yo, achte papye ijyenik, achte savon, wè sa m di w. Manman m e ti bagay sa yo l t ap fè, l ap travay kif kif. Papa m te nan bijou, nan bijou. Epi yo de a met ansanm, y ap peye ti inivèsite a pou mwen. M ap frape. Men kounye a m pèdi papa m. Pa gen moun pou ki kenbe. Manman m, minista vin ale, manman m vrèman pa gen anyen. Kounye a se mwen ki pou ap fè ti degaje pou ba yo lavi, m vin pa ka kontinye avèk lekòl la. E medsin se yon bagay ki pran Ayisyen anpil kòb. Donk mwen menm m kanpe. Gen lòt jèn parèy mwen k kanpe tou k pa kapab. Donk ki avni? Mwen m ta byen renmen itil peyi m. Nou wè kòman m fè l? Men m jwenn yon, m jwenn fason m achte dwòn mwen, eksetera, kamera. M ap fè bèl ti imaj. Sa di, m se yon moun ki ta renmen wè bèl pou Ayiti. Men elas, yo pa ban m opòtinite zanmi. Pa gen mwayen, m pa menm ka sikile. Antouka.